Aktyèlman la, mwen andedan legliz wayal, kote yo te antere Napoléon Bonaparte. Ok, m pral montre nou. M ap vire kamera a. Vwala. Sa n ap gade la, se andedan legliz la. Kote yo te antere Napoléon Bonaparte. Pa sèlman li menm non, gen 2 lòt frè l tou. Sa k pi piti an, m kwè l te rele Jérôme Napoléon. Se te ansyen sòlda fransè. Se nèg sa yo ki te voye chèche Toussaint Louverture an Ayiti an 1801 ou 1802, m pa raple m. Pou t al met misye nan prizon, paske se te yonn nan rebelyon, yonn nan nèg ki t ap goumen anpil pou te retire nou nan lesklavaj. Kisa yo fè? Fransè yo voye al chèche l an Ayiti, al boure l nan prizon an Frans. Misye mouri ak lafen, grangou, tibèkiloz. Li fè 2 zan prizon sèlman epi l mouri. La se tonb Napoléon an. Se wa sa menm. Se towo sa, se li ki te voye al pran Tousen. Sa se tonb li. Ok, sa pa anba nèt wi, m kanpe anlè. Sa fèt tankou yon sèkèy, men se yon tonb. Sa w wè k fèt an mi lan, se li menm. Donk, se la pou wè nou menm nou p ap fè peyi. Aprè Tousen te fin mouri nan prizon an Frans an 1803 oubyen 2, m pa sonje. E kiyès ki te vin pran plas Tousen pou mennen batay la, pou kontinye batay kont esklavaj? Se te Jean Jacques Dessalines. Ebyen, Dessalines mouri an Ayiti, m kwè, m pa sonje, ok, o Pon Wouj. Nou ta dwe gen yon bagay konsa lakay nou. Wè la, se lòt tonbo, lòt frè an, Joseph Napoléon. Se 3 frè yo te ye. Tou lè 3 antere anndan legliz sa la. Gen lòt sòlda toujou, men m plis fokis sou sa yo. Donk, ta dwe gen yon bagay konsa. Wè pou antre la, ou pa ka antre gratis. W ap peye 14 ewo pou antre andedan legliz sa pou wè kot nèg sa yo antere. Tèlman yo chè pou peyi yo, gen valè pou peyi yo, te goumen pou peyi yo. Men nou menm, nou tèlman fè betiz, nou tèlman fè salopri, istwa nou an pase anba pye. Wè, pou antre la wi. E la tèlman gen moun. 14 ewo chak tèt moun. Wè m peye 14 ewo pou mwen, 14 ewo pou ti pitit mwen gen 2 zan, ki pa menm konn sa l ap vin chèche la, fòk ou peye pou rantre. Si n te gen peyi, pou jan nou gon bèl istwa, tout kote sa yo te ka fè nou antre kòb pou peyi an. Wè etikèt yo, m ap montre nou la, wè fich yo. Fich sa yo se fich pèman ke ou antre la, ou peye. Gen sekirite devan, fòk ou montre sa yo la. Wè n ka panse manti, wè, 14 ewo. Wè, men ni. Nou ka panse se pawòl. Donk, kòm tout sa moun di sou Facebook, nou vin demanti. Men m montre nou prèv lan. La pou antre la, fòk ou peye. Se sa yo k ap fè peyi. Ven aki Dave. Wè, anpil moun la, e legliz lan vrèman gwo, tout pa dèyè. Ok, gen anpil lòt moun toujou ki antere la, m pa sonje, men m te plis vle montre nou kòman peyi fonksyone. Dirijan peyi Dayiti yo, e pa sa kounye a, nou sa k depi dè zane k pase, sa k mouri yo, yo pa moun. Lè nèg sa yo vwayaje, se manje y al manje diri a poul. Fè pans yo men gwosè. Wè la, gade yon bèl estati ki gen plizyè moun ap pote yon sèkèy. M pa sonje sa sa ye, men ban m filme l montre nou. Men, wè, pou gade sa yo la, fòk ou peye. 2 gratis. Gen lè 13 sòlda fransè m kwè ki te mouri nan gè, bagay sa yo. E sa l vle di? Yo vin depoze flè la. E pa al fè makak chak 17 oktòb pou lanmò Desalin non. Fò n konstwi yon bagay. Lè touris al nan peyi a, se bagay sa yo pral chèche konnen. Se pa met vès blan, fè grimas chak 17 oktòb ap mache fè kaka nan lari an. Epi nou p ap rantre yon santim, bandi fin. Nou tèlman fè grimas, lemond bliye istwa nou. Istwa nou an pase anba pye. Pou mete sou sa ankò, Lafrans fè nou peye wi. Pou yo rekonèt endepandans nou an. Yo fè nou peye apre ke Tousen fin mouri, Desalin pwoklame endepandans premye janvye 1804. Pou yo te rekonèt endepandans nou an, yo fè nou peye yon lajan Ayiti pa t menm posede. Si yo ta di y ap ba nou ti monnen sa jodi an, l ap fè anpil, anpil, anpil pou Ayiti. Wè! Tout sa se touris, men yonn la, m pa sonje sa l te ye. Bèl bagay, flè atè an. Bagay sa yo mèt la, gen lè nèg nou yo an Ayiti. Makòklen sa yo, lè yo vwayaje, yo pa wè bagay sa yo, omwen yo ta pran kèk egzanp. Menm kote moun 12 janvye yo te antere an, se yon kote yo ta dwe fè bèl moniman, se yon bagay istorik menn. 12 janvye se yon kote ki ta dwe yon lye istorik tou lè yon touris antre ann Ayiti pou al vizite. Fè bèl bagay sou li, mete de estrikti, de bagay pou atire atansyon touris pou al vizite menn, pou antre lajan, pou ede ekonomi an. Moun sa yo pa panse, yo pa, yon sèl bagay yo panse avè l, antre, fè 5 an, vòlè tout lajan, epi al achte kay Etazini, Kanada, al bagay. Konprann? Gade. Tout sa yo, nou gen anpil tou ann Ayiti. Sitou Vètyè e Okap. Bout mi yo kanpe la. M pa konn sa, ki moun li te ye. Make Turenne, m pa raple. Donk, vwala. Se sa n te vle montre w pou w wè kòman peyi fonksyone. Peyi k rele peyi an, anyen yo pa gaspiye, anyen yo pa pase inapèsi. Istwa yo pa elimine. Wè deyò a m ye la, montre nou legliz lan m t anndan l lan, men ni. Se yon legliz, ansyen, ansyen, ansyen legliz. Pa devan gen yon bagay ki chaje, bagay militè, pakèt avyon de gè, bagay Lafrans, ok. Aye sou lakou an m ye la, wè.